Nation jodi. Premye bagay ou gen pou se louwe Bondye. Bondye mwen. Ou te pwoteje m, ou te pwoteje m lè mwen dòmi, lè mwen dòmi ou dènye. Fè m leve Sèlman leve men w. Leve men w. Di Senyè. Senyè. Men mwen. Fè sa w vle pou mwen. Senyè. Men mwen. Fè wout avè m. Fè wout avè m. Fè wout avè m. Senyè. Ou konn dosye m. Ou konn dosye m nan. Ou konn pwosesis mwen an. Ou konn pwosesis mwen an. Ou konn dosye m nan. Ou konn dosye m nan. Tanpri Senyè. Tanpri Senyè. Tanpri Senyè. Tanpri Senyè. Fè l pou mwen. Fè l pou mwen. Fè l pou mwen. Fè l pou mwen. M a kontinye adore w. M a kontinye adore w. M a kontinye sèvi w. M a kontinye sèvi w. E m a tounen vin jwenn ou. E m a tounen vin jwenn ou. Aswè a se yon gras. Ke le san de Jezi kache w. Ke le san de Jezi anbarikade w. Resevwa l o non de Jezi. Ke le san de Jezi kache w. Resevwa l o non de Jezi. Ke le san de Jezi anvlope w. Resevwa l o non de Jezi. Ke le san de Jezi delivre w. Resevwa l o non de Jezi. Ke le san de Jezi debloke w. Resevwa l o non de Jezi. Leve tanbou an anlè. Deblokay pou lavi. Deblokay pou lavi. Deblokay pou lavi mwen. Deblokaj pou lavi mwen. Deblokay pou lavi mwen. Deblokaj pou lavi mwen. Libète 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 pou lavi mwen. Liberasyon. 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 O non de Jezi. O non de Jezi. Ke Bondye pase avè w. Avèk mwen, avèk nou, sèvi. Priye. Dieu d'amour, Dieu de grâce, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Dieu de compassion. Oh, tendre Père céleste, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou beni non w, nou glorifye non w, nou magnifye non w. Nou di w mèsi, Jewova Dye, pou bèl jou nou te fè nou pase an byen sou nou chak mwa san ke pa aksidan pa rive nou. Wi, nou beni non w, Senyè, pou tout sa w fè pandan jounen an, Senyè, ke nou konnen sa w fè nou pa konnen yo. Alelouya, yo pi gran pase sa ke nou konnen yo. Alelouya, di w mèsi pou gras ou, fidelite w. Lanmou enfini Jewova Dye ou gen pou nou Senyè nou mèsi pou pwoteksyon ou te ba nou Jewova Dye pandan tout semèn nan Yawe mèsi Letènèl dèzame paske nou chak nou la Senyè nou vivan nou pa nan okenn doulè Jewova Dye nou pa nan okenn malè Jewova Dye nan prezans ou Yawe glwa onè sèlman nou merite Papa nou ki anwo nan syèl la Jewova Dye nou konnen Jewova Dye jan yo te vini an Senyè. M konnen yo pa prale konsa Letènèl dèzame ou deja beni yo Senyè ou deja beni yo byen beni ou deja plen Senyè valiz yo sa ki te vini ak valiz yo vid Letènèl dèzame m kwè Jewova Dye pandan w beni yo beni yo ke valiz yo ale ranpli alelouya ke valiz yo ale chaje alelouya ke pòch yo plen Letènèl dèzame alelouya ke tout sa ki te vini avèk men yo vid Senyè ke men yo Senyè alelouya beni ke men yo beni ke tout kote yo depoze men yo alelouya ke l beni ke l miltipliye alelouya dans le nom de Jésus alelouya glwa a Jésus e mande w tanpri Senyè va beni alelouya tout frè ak sè nou ki pa prezan mande w sa ki malad yo va geri yo Jewova Dye lakay yo Pè sen mande w nou menm ki la Jewova Dye nou konnen kèlkeswa atak ki te sou wout nou dans le nom de Jésus nou kwè yo deja devye nou kwè yo deja boule depi anlè paske nou te nan prezans ou nou tap voye nou te nan prezans ou nou tap fè louwanj ou kounye a sèl ou menm verite paske nou konnen lè nap fè louwanj ou pa gen okenn fòs ki fè nwa ki ka kanpe devan nou pa gen okenn ekspedisyon ki ka kanpe. kanpe anfas lanmò, paske w deja kouvè nou nan non de Jezi. Alelouya, beni nou, byen beni, Pè Sen. Nou ja kite la, Senyè. Nou kwè ke w pa di nou te fini. Nou te vini, Senyè, ke nou fè yon bagay pou nou. Depoze yon demann, yon plent lakay ou. Nou kwè jodi a, Dye, n ale beni, n ale delivre, n ale debloke, n ale restore, n ale, alelouya, avèk pwofesi nou an, avèk repons pwofesi nou an, n ale avèk repons pwomès nou an, alelouya, pa le san de Jezi. Ede nou, Senyè, menm jan nou te vini an byen, Pè Sen. E, Jewova Dye, fè nou tounen an byen, Jewova Dye, jèn timoun, adolesan yo, vyeya yo, granmoun yo. E, Jewova Dye, kanpe avèk yo, Senyè, pou yo kapab pase nwit la, Jewova Dye, san eksperyans de chagren. Petèt chagren yo ni an, pou yo, Jewova Dye, pa pase move. Dans le nom de Jésus. N ap kanpe pandan yon ti enstan. Sòm 34, vèsè 12. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Ke gras Papa, amou Pitit la, demere nan lavi nou pou tout tan e pou tout tan gen tan. Amen. Amen.